Ki pi gwo kou w pran nan bouzen pandan w lanse karyè bouzon nan? Ki pi gwo kou m pran nan bouzen? Gon nèg ki kore m nan bouda fè tou bouda m a tou koko m fon sèl. Li peye w aprè? Li peye w aprè? Li te mennen m lopital, bagay sa yo. Y al nan tinèl ou Nazby? Wi. Yo, m fè, kounya li te, tou bouda m te fon sèl, m t al lopital. Kounya, Ok, zòn de konfò sa, zòn de konfò sa, èske se yon pri apa li ye tou, oubyen yon full package, si yon moun peye w, li tou enkli? Yon pri apa, tou bouda a 600 dola. Tou bouda m 600 dola. A si yon moun ap fè monflè, fò l bay 600 dola? Si l ap fè tou bouda m, yes, 600 dola. Men ki stabilite w, ki sa w, èske w santi w stab la kounya la? Ki vle di depi w bezwen nan biznis, w alèz. M alèz. On biznis m ap fè, m pa renmen lè n ap kraze biznis mwen konsa. Non, tankou lè m ap di w biznis sa e biznis pa w a, tankou on biznis. Ok, sa m ap fè on biznis li ye, on biznis li ye. On biznis li ye. M pa vle moun kraze l, on biznis li ye. On madan on nèg poko janm kwaze w a nèg li, tankou pou l ouvè anba baton, tankou ou poko janm viktim nan bagay sa. M goumen deja nan bagay sa yo. Ou kliyan. M t al on kot, kot on nèg m t ale e pou lajan m t al konyen madanm li vin parèt ap vin goumen. M goumen deja.